Gen dwa ou rete la ou pa janm avanse. Fò konn kòman pou jere fanatik ou. Fò konn, fò renmen fanatik ou. Donk, se sa, m panse tout atis ka, kòmsi ka wè l e yo ka di l. Yo mèt pale wi, Fed. Ya wi, tout atis ka di l e tout atis kòmsi yo ka pran sa kòm egzanp. Se Fednaelle la jodi an, se gras avèk fanatik li yo. Paske fanatik li yo, yo site non l tout kote, yo voye l anlè, yo mete l kòmsi anlè tout kote yo pase. E M konnen wi, li la de tanzantan m kenbe l. Ya, tout kote yo pase, yo toujou Fednaelle, Fednaelle, Fednaelle. Gen moun m gen enpresyon ki di, bon, Fednaelle, gen moun ki konn di m yo tèlman site non Fednaelle lakay yo. Donk, e menm pitit yo konn ap di, bon, manman w genlè renmen Fednaelle plis pase nou, m pa konprann. Mwen, m gen plizyè nan Team USA la ki di sanble pral adopte Fednaelle. Wi, yo kòmsi yo tèlman ban m love la lakay yo menm, kòmsi moun lakay yo gen dwa jalou de sa pou yo di, men ou renmen Fednaelle plis. Wi. Wi. Ou renmen Fednaelle, ou renmen Fednaelle pase nou. Bagay la se travay li ye. Ya, travay li ye. Ya, fokis sou sa w ap fè an. E ba l enpòtans, mete prensip tou, paske si w pa gen prensip, ou gen dwa gen talan, epi talan pa mennen w okenn kote paske w pa gen prensip. Fò w gen prensip. E fò w gen respè tou pou moun k ap sipòte w. Paske moun nan l ap sipòte w, li pa konnen w. Li pa obligasyon pou l fè sa. Donk li fè l, se paske li renmen w, gen yon bagay ki atire l lakay ou. Donk sa ki atire l lakay ou an, se kenbe pou kenbe l olye ke w ap repouse l avèk de kòmsi mo ke w pa respekte fanatik ou. Donk se sa. M di Bondye mèsi paske li ban m sajès, li mete anpil sajès lakay mwen pou m konprann tout moun. Donk mwen toujou mete m.